an pa fasil non. Dukele. Mwen kite lakay pou chèche lavi. Dèyè rèv mwen, men kè m toujou anvi. Manman ap rele, li bezwen pitit li. Men andeyò fè m tounen yon lòt moun jodi. Mwen konn dòmi san manje pafwa. Konnen si demen m ap jwenn travay. Mwen souri devan moun men anndan m nwa. Paske lavi sa fè anpil frè pèdi lafwa. Andeyò, lavi pa dous jan yo di a. Dèyè souri gen dlo nan je chak swa. Nou goumen pou fanmi pa mouri grangou, men pèsonn pa wè doulè nou. Andeyò, nou aprann viv ak soufrans. Chak jou se batay ak espwa nan silans. Men m ap kenbe toujou pou rèv mwen yo, menm si lavi vle fè m lage tout sa m genyen yo. Hey! Bon menm ti nèg. Bon, jiskilè, sa w gen nan kò w menm ou menm? Depi Ayiti m wè w, kounye a, ba atis la moute w nèt. Chè, ou kòmanse fè pwogrè, paske m tande tout Ayiti a la, e Jude Kenley, Jude Kenley li ye, Jude Kenley. Rak sa w ap fè a nèg, rak sa bon anpil wi. Antouka, fò ti pale m de ou non menn. Paske nou gen lontan nou pa wè e apèn m vin jwenn ou la. Bon, sa k fè m vin jwenn ou menm? Se pa paske Lolo panse l vivan pase m. M ap demoutre Lolo mwen menm vivan pase Lolo. Paske m renmen avèk pitit Lolo. Ti fanm ki rele Yozland lan. E sa ki rele Lovely ankò, i renmen m ankò avèk de kabès. Gen yon lòt ankò m ansent ki rele Sherland. E m fin esplike manman m bagay sa, m wè manman van pran kap manman m, m pa janm wè manman m ankò. Kounya la, m pran nouvèl, Pè Lolo ap al Sendomeng avèk Roseland. Enben, sa m fè antanke nèg ki te li, ou konn lontan, depi lontan, ou konn kòman James ye. James se yon nèg ki pa renmen pran nan presyon. Kounya la, m veye Pè Lolo e Roseland nan tou l renmen m tou, l te gentan esplike m di, papa l pral avè l Sendomeng. I ban m direksyon e l ban m yon bagay ki rele GPS. Tout kote l ye m wè yo, m rapousib yo ata m rive la. Ou wè jan m rive? Tankou gwo nèg mòn, gwo egare. M ap swiv li, li pa konn si m ap swiv li. Kounya la, kòm se ou menm ki vye wo isit la, ki se yon atis, atis yo, m konnen atis yo popilè. Antanke Jude Kenley, m konnen ki k ap kraze rezo a, m vle pou moutre m kote Lolo, kote Pè Lolo rete, paske ou p ap pa konnen. E pou sa m vin kote w la. Bon, Roseland, ban m poze w yon keksyon. Se konsa pakou Sendomeng te di? E pa ti mizè nou pa pase la pou mwen si se konsa, se konsa bèy yo ye toutan m pa gen paspò m pa pral Ayiti non. Fò papa nou degaje nou pou fè paspò pou nou lè n al Ayiti, kounye a lè nou bezwen moute pou nou moute alèz. Mezanmi. Bon, kisa w ap di la sè? Kòman w pa pral Ayiti a? Ayiti se pa peyi w li ye? Isit la w te fèt, panyòl ou ye? Ebyen m byen pale Roselande, poukisa w ap rape m konsa? M byen pale, m di toutan m pa gen paspò m pa pral Ayiti pou m retounen byen. Pou m retounen nan machin menm jan tout moun yo vini an, mezanmi nou bat on sèl raje, on sèl kou a m gentan piti wi. A mwen m pa konnen pou ki rezon ki fè papa m vini isit Sendomeng lan. Nou te byen alèz alèz an nou Ayiti a. Wi kòman pou fè pat alèz vre ou pa men kounye a menm vant ou kòmanse fè ti boul. Vant anm kòmanse fè ti boul? E sa sa regade w? Kounye a la Rosa, ou toujou renmen James? Kòman pou m pa renmen l lan? Se pa mennaj mwen li ye? Ya monchè ou konnen atis la e nan sa nou ye bro depi Ayiti man nou just ap fokis nou vini isi nou still ap fokis toujou ou konprann konnen a bay atis la e gentan nan san nou deja bro. Nou pa ka ba l vag. N ap oblije kontinye avè l, nou p ap lage menn. Konprann sa m di w la e? A di sa e nan may la ye bro. Ayiti baton, isi baton. N ap kontinye kif kif e nou p ap ba l vag. On jit gen nèg rete on jit gen nèg, wè sa m di w la e? Menm si gen nèg ki dèyè bif, men nèg yo pa ka pa, yo pa gen pwa pou sa menn. Konprann? Oh, granmoun ki rele Pè Lolo a monchè, m konn misye byen monchè. M ka ba w kontwòl li e m konn kay misye. Misye toujou gon ti chemiz a flè bay kabrit menn, tankou bay kabrit flè ti flè bay. Wè sa m di w la wi? M ka gentan ba w kontwòl misye monchè, m konn tout kote tout vire misye m wè. Wè sa m di w la wi? Konnen. Just, si w bezwen al lakay misye, m ka mennen w, man. E m konn misye ke n pase nan zòn nan kèk pafwa, e m konn kote l rete tou. Bagay dap set, man. Wè sa m di w la, e? Wi monchè gason, wi Jude Kenley, se misye menm. Misye toujou avè yon ti chemiz a flè vèt. E misye toujou. Epi misye gen 2 demwazèl. Yonn kout, 2 kout, 2 kout, yonn ti jan pi wo. Yonn ti jan pi wo epi 2 kout. Se li menm menm. Kote w wè misye rete gason? M di w pa wè poukisa papa m vini isit la. Ou pa menm vant w ap fè boul. Vant w gentan fè ti boul pouse devan. M pa wè sa w pral di papa m. Ya man, ya w ap jwenn misye la paske lakou sa se m reskonsab la man. Ah! La isi a tankou se yon pansyon l ye. Ou menm nan wi? Wi, isi a tankou se yon pansyon l ye. Ah, m byen tonbe monchè. Ya, isi a tankou se yon pansyon l ye bay, nou kontinye kèlke bagay. E fè bagay vèt sa yo. Ya, se bagay ki rele tabak, men nou konstwi la, bay sigarèt, tout bagay sa. Ah men ou kounya la ou menm ou pa nenpòt ki kounya ou atis ou tabakè l tou. Ya man, pase anndan isit la se mwen ki reskonsab li. E pa ti jaden non. Ya, anpil jaden men. Ok, kounya la, ki bò w panse m ka jwenn misye? Pase m bezwen misye, e pa li m plis bezwen non, m plis bezwen pitit li a, paske ti pitit li a, li m kwè l, m kwè l, m kwè l fòt. Sa vle di m de sans, li ka ansent, li ka ansent, li ka pa ansent, paske m t al nan ti bagay avè l, epi m pèdi l nèg, m pèdi l ou konnen, ou konnen, m pèdi l. Kounya la, m ta bezwen jwenn Lolo pou m ka jwenn Yozland, Roseland. E sa sa regade w? Vant mwen ap pouse, vant mwen ap pouse. Epi w ap mande m kisa m pral di papa m. Lè papa m wè vant mwen konsa, papa m ap gentan wè kisa m genyen. Lè vant la kòmanse ap moute, l ap kòmanse pouse, l a wè sa m genyen. Kisa m pral di papa m? M p ap di papa m anyen non. Kounya Roselande ban m di w. Se mwen menm menm ki te ba w ansanm avè James lan wi anba raje a. Nan vye ti kay. Kòman papa te di fi sa rele menm m pa konnen. M poko janm di papa m sa non. Kounya la ou wè ti vant ou ap moute bagay sa yo, ou gen konbyen mwa, m pa konn si se 2 mwa oubyen 1 mwa, ou pa janm wè règ ou, ou pa janm di papa m anyen. M panse ou ta di m konsa, enben ok sista m ap kite James pou ou. Lè papa wè vant mwen ap moute, m ta di, m ta ba papa m yon pawòl kenbe. Kounye a mwen avè w nou t ap chita, nou planifye kisa nou pral ba papa nou kenbe. Kounye a la Roselande w ap pouse sou mwen konsa, pa gen pwoblèm Roselande. Adje. Papa m la, mwen menm mwen la. E bouch mwen la. Gras a Dye, lang mwen pa koupe. M ap di papa, m ap ba papa tout bagay nan bon ti mamit Roselande. Pokipe w. Sa vle di la, e, sè, ou toujou gen espwa James toujou? E ou menm ki pa gen espwa James, jis kote nou ye la, nou mèt retire espwa nou sou ti nèg sa wi. Bon ou mèt menm bliye. Paske James pap menm konnen ki wout pou fè pou vin Sendomeng. Enben dakò. Enben dakò, ou gon bagay nan ou gen ou gon bagay nan tèt ou? Pa gen pwoblèm Sa w tande, èske ou tande m di m gen yon plan oubyen m gen yon bagay m pral fè? Ban m di w yon bagay. M pral wè mwen menm avè w kiyès nan nou ki plis entelijan. Nou vin chita la pou nou ka pran ti van, pou nou ka distrè nou, epi kounya nou kòmanse pale de yon bagay byen pale, epi w antre ansanm avèk afè James ladan. Bon depi w ap pale, ou pa ka pa, ou pa ka pa nonmen non James menm. Paske m amoure de li. Paske w amoure de li. Ya. Hey. Konnen w pa konnen jan m renmen nèg sa. Si James te, si James te renmen w, ou panse se mwen li t ap vin pran, e pa ou menm li t ap pran? E paske l pa renmen w wi. Paske w lage kò ba li. E pa vre. E pa vre. Ou twò fasil. Epi James ou prèt avè w tou. Anben, anben, ebyen ou menm, nan fè ti zizi a w ti enteresan tou. James t ap pou ou, men ou rete la w ap fè ti sina, ti bagay sesi ou pa, se mwen pran. M t ap fout ou yon kalòt wi Roselande. Ou ban m lan, may pote papa m plent pou ou. Ebyen m ap di papa m ou gwòs. Bondye fè tou, e pa mwen ki chache w kont. Nou vin chita la pou nou pale, ou menm ou rete la w ap nonmen non James, James, on James. M pa konnen, m pa konnen kisa ki gou non James gen non. Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase, kòmanse ban m ti sirèt, kòmanse ban m kache ti gato pou mwen, sikre bouch mwen pou m pa di papa m anyen. Apre sa, si w pa vle anvan vant ou moute, pou papa m mete w deyò nan Sendomeng, fè respè w avè m. Kòmanse ban m ti sirèt, ti bagay pou fè bouch mwen. Ou mèt di, ou mèt pa di papa m sa, Lè yon dat rive, l ap wè sa m genyen an. Bon, ou pa bezwen, ou mèt kite tan ap pase, bon, si w vle ou mèt di sa kounya la. Papa m ka fin avè w wi, Roselande. Ou genlè pa konnen sa. Papa m ap fin avè w. Lè papa m konn bagay sa oubyen pou papa m wè vant w ap monte Roselande. Bagay la ap pi mal pou ou. Pito w di sa depi kounya. Di se men yo mete sou ou. M konnen se yon landjèz ou ye. Epi lè w ap pase w. Lè w ap di sa, bat pou m la, pou m mete tout bag, tout verite nan limyè. Ou fin pale? M fini wi. Pa gen pwoblèm. M ale. Kèt mesye, m genlè pèdi vre. Jan m pale avè Roselande la, m panse l t ap pè, li t ap di m konsa, enben oke sista, m ap bay James vag. Sa m pral fè la menm? Premye erè ki pase a, m gentan wè m pèdi, li ansent pou James. E yo toujou di konsa, moun ki fi ki ansent lan oubyen ki gen timoun nan, se li menm k ap toujou soti ganyan paske timoun nan vo plis. Fò m jere sa, fò m fè yon plan kanmenm. Kanmenm wi, pou m wè kisa m ap fè. Pa gen pwoblèm mezanmi. Ou konprann? Ya, w ap jwenn misye menn, paske misye apèn gen yon semèn ke misye rete la. Men nan mwen li lwe kay. Ya, ou konnen se mwen ki mèt isi a, se mwen yo bay. Ou gwo chèf isit la, e mwen fò w jere m wi menn, fò w jere m, paske m pa gen moun isit la, fò w ban m yon ti kote m dòmi, yon ti ladesant wi. Non, depi ou gentan rive la, Ayisyen ak Ayisyen, w ap ka viv alèz menn. Gade, gade Jid Kenley, mesye. Tout sa yo pou ou. Pou mwen, tout nèt. Tout sa yo, tout sa yo. Tout se pou mwen. Tout sa yo. Pou mwen. Sa tou, 1, 2, 3 kay. Kay sa a pou ou tou. Oh, sa pou mwen, sa la. Men, gon bagay an reyalite, an reyalite, patnè m, patnè m, ou konnen se patnè m ou ye, pa di m derespekte w non. Non, monchè. Bagay sa yo Ayiti, se bèt yo met dòmi ladan yo wi. Eskize m, e pa, lè m di sa, e pa di m, e pa deranje m deranje w non. Sa vle di m di sa yon rezon pou n demoutre lakay nou, monchè, lakay gen valè kanmenm, paske jan m panse y ap pale de Sendomeng, yo di wi, Ayiti pa bon, paske Ayiti, m pa kache di w, nou gen anpil bèl kay Ayiti tou wi. Isit la, kòm tou m poko wè bèl kay, bagay sa yo m wè la, mwen m pa wè twò bèl kay. Eskize m wi si m di sa, pa m deranje w non. Ou konprann? A di nou te ka konstwi l nan peyi nou tou. A di peyi a konnen pwoblèm sekirite. Ou ta fè yon bèl bagay, men pa ti kay bagay sa monchè. Lè w pa nan peyi w, ou pa ka konstwi kèl bèl bagay. Sa se klè, sa se klè. Si yo depòte nou, a di, nou pa regrèt twòp anpil. Ya, ya, ya. Men fò w degaje w pou fè yon bagay nan peyi w tou. Ou pa ka vin nan peyi moun e fè ti kay bwa, ti kay bwa, ti kay bwa. Fè yon bagay nan peyi w tou, papa. Ya, yon lè nou gen pou n fè sa. Men n ap tann gen sekirite avan. Men pa gen danje kounya la. Ban m kot Lolo rete pase fò m al kay Lolo. Non, misye pa rete lwen men nan ti kay sa w ap gade la, ti kay vè a. La de misye rete apèn li gen yon semèn la. La? Wi. La ou di m? Wi, apèn misye gen yon semèn la. Epi ou kite m ap fè tout pale anpil sa a? Non, a di m pa ka. La Lolo rete ou di wi? La Lolo, la Lolo rete? Ya, la misye rete. Enben pa gen pwoblèm gason. Ya, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil. Ya. M ap vini. La, e pa la w di? Ya, nan ti kay sa. Ya, nan ti kay vè a la misye rete man. Depi w rive la ou ka wè medam yo an chita la. Enben pa gen pwoblèm non, mèsi anpil wi. M ap tcheke w talè pou w ban m yon kote m dòmi. Ya, ou ka, ou depi ou kòl mwen bay, w ap toujou. M ap, ya, m ap tounen ankò, m ap fè yon ti deplasman. Pa gen danje. Ya, pa gen pwoblèm. Enben ok, ok gason. Al nan mouda Lolo. Sa fè lontan m ap viv nan doulè. Andeyò pa fasil non. Tout kenbe. Mwen kite lakay pou chèche lavi. Dèyè rèv mwen men kè m toujou anvi. Manman ap rele li bezwen pitit li. Men andeyò fè m tounen yon lòt moun jodi. Mwen konn dòmi san manje pafwa. Konnen si demen m ap jwenn travay. Mwen souri devan moun men anndan m nwa. Paske lavi sa fè anpil frè pèdi lafwa. Andeyò, lavi pa dous jan yo di a. Dèyè souri gen dlo nan je. Chak swa nou goumen pou fanmi pa mouri grangou. Men pèsonn pa wè doulè nou. Andeyò, nou aprann viv ak soufrans. Chak jou se batay ak espwa nan silans. Men m ap kenbe toujou pou rèv mwen yo. Menm si lavi vle fè m lage tout sa m gen yo. Gen zanmi m pèdi.